M pa vle nou kontan paske yon atis ayisyen nou kontan pou sa, sa e nou nan erè. Si nou bat bravo, nou fè kè nou kontan pou sa, nou nan erè, nou fè yon grav erè. Poukisa m di sa? Se yon sòt dimilyasyon ke yo ba nou. Nou menm nan pwotestan an, nou pran tout koulè. Ou te mèt wouj, ou mèt nwa, ou mèt gri, ou mèt ble, ou ka vini. Gen plas pou ou. Nou pa souzestime moun nou menm. Okontrè, se pou nou menm Jezikri te vin mouri. Se pou nou menm, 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 menm Jezikri vin mouri. Se pou moun ki poko aksepte l yo, moun ki poko avè l yo. Tankou lè yon moun di w pa ka sa kòmsi gon baraj, kòmsi koulè w paske w nwa ou se yon dyab, paske w nwa ou se si w pa ka vin. Non, e pa vre. Nenpòt koulè w ye ou ka aksepte Kris. Ou ka vini n ap tann ou. Ou te mèt nwa, ou gri, ou jón, ou ble, ou mèt vini. Pòt la ouvè byen ouvè. Pa okipe yon moun k ap vin fè nou konprann ke nou e paske nou nwa nou nil, paske nou nwa nou initil, paske nou nwa nou pa moun, paske nou nwa nou se bèt. E pa vre. Dayè yo pa ka Lontan, lontan yo te konn konsidere nou tankou bèt. Men kounye a, nou pa bèt ankò. Kòman moun pral di w nou pa ka vin kretyen paske ou se nwa? Ou twouve li nòmal? E kòmsi moun ki kretyen yo son moun k apa, son moun ki twò presye, kretyen twò pre, kretyen yo twò swa, poukisa l di sa? Men fò l ta ba nou detay tou. Si pa gen detay, mwen renmen kòman m konprann sa, m konprann li konprann nou paske nou nwa, li twouve li twouve li te legliz, li wè la pa plas li paske la twò presye, la twò enpòtan, la twò la pran twòp moun de byen oubyen la gen twòp moun ki dwat. Se pa sa vre. Nenpòt tip de moun ou ye ou ka vini.